Kelly, sa w konnen k rive m avan yè, mezanmi? M poko konnen non, bro, poko di m. Yo, pandan m chita lakay la, menn, m ap gade tele. Epi kounye a, gon vòlè ki antre lakay la. Menm kote vòlè a fè sa l antre, m anndan tou. Epi kounye a, lè vòlè a antre, m tande vòlè a anndan. Epi kounye a, mwen menm, lè m gade m wè vòlè a, e tele a l pral pran. Kounye a menm, m ap fè rèd ansanm avè l. Konnen gade m t ap gade tele. Yo, vòlè a fout m yon bal bon nan vant menn. Epi kounye a menm kote a m tande manman m k ap di m, pitit mwen piga w mouri non, piga w mouri non. Epi menm kote a, lè m leve nan demen maten menn, mwen vin jwenn mwen mouri baz. Waw. M sezi bagay sa zanmi. Ou poko janm di anyen la. Papa m ki gon sèl foli. Papa m di m, bon l achte yon gwo bèf. Di gwo bèf sa m pa gen lòt kote m pral mete l, anndan kay la m pral mete l, anba kabann. E kabann nan wotè sa baz. Gwo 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 bèf. Yon gwo bèf. Bèf sa konn bay lèt yo. Alèz. Epi kounya la, nan fòse, kounya nan fòse, fòse antre bèf la anba kabann nan. Ou konprann? Nan fòse antre, men kounya la, kòn bèf la, m te kouche sou kabann nan. Kòn bèf la antre, tchoup, li pase anndan m. Foup, li moute yon branch tip mwen. Ha, m pantan. M gad branch tip la. Ha, m foure l nan bouch mwen. M kole dan m. M desann epi m vale l. Wè ou menm? Ou chanpyon. Men. Kisa m te nan chanpyona avè w? Ou merite yon mikwo.